M salye nou, m espere ke nou anfòm. Donk jodi a se yon plezi pou staff Wood TV Show debake e pou nou finalman prezan nan grand premyè konkou entèskolè sa ki ap fèt nan Lakou Krèv ki òganize pa Dòtelis Bèsou egalman. Donk yè se te grand premyè, se te premyè jou gra a, men nou pa t gen chans la akoz de lòt aktivite nou te genyen pou nou kouvri sou bouk lan. Men jodi a ki se dezyèm jou nou finalman prezan. Yè m ap fè w konnen ke se lise Jakoumen ki t ap jwe yè ansanm avèk La Renesans. Donk lise Jakoumen te bat 1 gòl a 0, men jodi a se lise Ménélas Bòd avèk National de Rochefort. Kapitèn, sa k ap fèt menn? Nou pa anfòm? Bonswa tout moun. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m te nan Lakou Krèv. E se yon jou m t ap tann pou m te vin pwouve sa m ka fè. Donk jodi a menn, ou finalman ou la, ou prezan menn, ou jwe yon trè bèl match menn, ou fè konbyen gòl? Èske m raple m? Raple m konbyen gòl m fè? M pa. Ok, m fè 4 gòl. M fè 4 gòl. Donk se kapitèn Ménélas Bòd la ki fè 4 gòl jodi a. Match la te gen chans fini 6 gòl a 1. 1 an favè Nasyonal Rochefort, epi nèg yo te bat 6 a 1. Donk kapitèn nan la ansanm avèk nou, misye sèlman fè 4 gòl pou kò l jodi a menn, kòman w ap jwi privilèj sa? M konn sa deja, m se jwè FC Dibou e m soti nan lekòl lise Ménélas Bòd, nan bouk Bwadopolis. M konn sa deja. Depi oparavan, m te toujou ap motive, m di depi m vin nan Lakou Krèv, se yon bagay m vin fè de mwen, se yon bagay m vin fè. Akoz yo ban m brasa kapitèn sa, chak jou m ap antrene, m ap motive nèg yo, m di mesye, nou lise Ménélas Bòd, e nou konn fè l deja, nou pral pwouve sa n ka fè nan Lakou Krèv. Se yon gran plezi pou mwen, pou m di nou yon gran mèsi. E tout moun ki te anba live la, e tout moun k ap gad sa m ap di yo la. Travay la poko fini, nou gen bagay toujou. E m kwè de lise Ménélas Bòd, e m kwè nan tèt mwen tou, m la pou final. Alèz bòlè, men kisa moun yo ka atann de ou nan ka enprevi yo? Tout kote. Kòmsi nan lòt match wap gen pou jwe yo, kisa moun yo ka atann de ou veritableman? M pa di ke m pral fè 4 gòl m fè yo non, tout match gen faz yo. Sa ka rive se kanpe m al kanpe, se santral m jwe. Sa ka rive kanpe m al kanpe pou m evite ekip mwen pran gòl. M pa pouse. Men pwochèn match m ap jwe, e viktwa m ap vin fè pase m pa gen defèt pou chanpyona sa. Se te yon plezi. Donk kontinye abòne avèk Wood TV Show tout kote. N ap finalman pote tout rès antrevi yo pou ou. Mèsi. Plis enfo, bon bagay!